nan twoup la ke w anvi fè yon ti bo sou bouch pou li, se kiyès ke l t ap ye nan mesye yo? Ou menm. Vas-y. Kounye a? Ale, vas-y. Non, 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 non. Vas-y. Non, non, n a fè l aprè. Ok, ok, ok. Ok, ok, ok. Bon, m poze w kesyon tou, ou pa ka poze m sèl kesyon. Ok, dakò. Konbyen fwa ou fimen nan vi w? Oh, m panse sa pa gen anpil jou non, depi m fè sa, paske m te anvi konnen sa k te gen nan bòz la. M te fè sa yon sèl fwa. Konbyen fwa ou twonpe mennaj ou? Oh. M pa ka kontwole grenn sab ki gen bò lamè a, e konsa tou m pa ka kontwole konbyen fwa. Ok, ok, ok. E fò m byen di w, mennaj mwen se Brezi, se li menm m twonpe paske m konn fè rad dèfwa. Oh! Epi tou di m, konbyen fwa ou pipi nan kabann pandan ke w konsa? Oh! Pa ban m manti! Dènye fwa m pipi nan kabann, m sonje, avan jou anivèsè m wi. M fè rèv m wè se bò minis la m ap pipi poutan se sou kabann m ap pipi. Ok, èske w poko wè yon gason ou renmen san ke mache, san w mache pou li, tankou menm jan ou renmen mennaj ou? Non m poko wè sa, men m wè gason ke m ta renmen tankou yo. Nèg ki kosto yo, nèg ki gen 6 pak yo, m wè nèg m ta renmen tankou yo, men m pa wè nèg ke m renmen. Ok, èske w pa konn anvi vòlè nan vi w? Oh, yon sèl fwa, m t anvi vòlè. Se yon nèg ke m te wè k t ap pase ansanm avè mennaj li, m te santi ke si m te gen opòtinite, m t ap vòlè l. Se sa. Konbyen fwa w fè sèks avèk mennaj ou? M prèske fè l chak jou paske chak jou m enspire. Chak jou m enspire, depi m enspire se sèks ke m fè ansanm avèk Brezi. Ok, ak kiyès w ap viv? M panse ke m ap viv ansanm avèk granma mwen, tonton mwen, kouzen kouzin mwen. Ok, kisa w fè menm pou viv? Ki aktivite w? M panse aktivite m, mwen se yon elèv, ok, mwen se yon elèv, m lekòl, epi tou mwen se yon slamè, mwen se yon powèt an menm tan e m se yon rapè. Ok, felisitasyon. Ki, èske w konn fè mwayèn 2 lekòl? Non, m poko fè mwayèn 2 lekòl, men m fè mwayèn 4. Oh! Blòdò ye vre. Wi, m fè mwayèn 4 la. E m gon ti kesyon pou ou wi. Wi. 4 fwa 8. M pa konnen. Oh! Ou konnen w vle kole m? Non, m p ap kole w, jis ou konnen se yon show l ye, ou poze kesyon pou fè w plezi. Tou dènyèman, m t ap pase bò lakay ou an, nan selil lan. M te wè gon ti dam ki te peze bouboun ou. Èske se pou tout bon ke sa l te fè a l te fè l? Oubyen èske ou nan sa prezidan nou an di a, èske ou ladan l? Oh, non, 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 sof ke moun nan ap pase epi l wè m kanpe bò, li vin tankou, ou konnen jan bagay la ye menn. Li wè l bagay a bonbe, li bezwen tankou. Di m, se youn nan filè w yo? Youn nan filè m yo? Wi. Li konn nan yo vre wi. Ok. Dènye fwa m te wè w nan Kòsmòs, pandansetan w te di m ou seliba, e nèg sa k te bò kote w la, sa l te ye? Yon zanmi m, jis n ap viv ansanm. Ok. Sex friend ou? Ah, ya. Felisitasyon. Ok. Di m konbyen fwa ke ou fè pla konplè? Mennaj ou ba ou pla konplè. Oh, m poko fè l. Men m te anvi fè l. Ou te anvi fè l? Sa k fè w pa fè l? Li pa konn di m sa tou. Oh, ok, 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 ok. Gen yon zanmi m ki di li kwaze w nan krèy. Krèy. Èske w se manman krèy oubyen èske se ou k konn òganize krèy yo? M ta renmen patisipe nan krèy. Paske w di m ou fè sa byen. Sa k krèy la? Sa ke yo konn kwaze w ladan l lan. Mwen m poko kwaze w. Se sa k fè m anvi envite w. Non, premye fwa wi m tande l, m pa konnen, men premye bagay krèy lan, m pa konnen l. Èske w ka ban m yon ide de li? Krèy la se kote ou jwenn anpil fi avèk, li gen dwa plis fi oubyen mwens gason, oubyen li gen dwa mwens gason plis fi. Ok? M poko fè, m poko fè bagay sa. Ebyen ok, pou show a fini, si w gen 30 segond devan w nan la, avan w mouri, si w gen yon bagay ke w t ap regrèt fè, se kisa l t ap ye? E si gen youn ou ta anvi fè avan ke w mouri, kisa l t ap ye? Sa ke m ta anvi fè, humm, m ta anvi, sa ke m ta anvi fè, se rele manmi m, di l ke kòman ke m renmen l, m tout sa epi tou bagay ke m t ap regrèt tou, ah m t ap regrèt paske tankou m pral mouri san ke m poko gen yon pitit, sa pa t ap fè m byen ditou paske m ta renmen pou m mouri pou m ta kite non m dèyè. Donk, sa vle di nan 30 segond la ou pa t ap fè bo a pou mwen? Bo a? Wi. Non, 30 segond lan, sof si mastè ta bò kote m e m pouse yon bagay pla. Men pa bliye ke ou te di konsa ou gon bo pou mwen. Ah! Nan vèy la m ta ba w popo la. Non, ok. Menm nan lanmò w fè lanmou menm. Oh yeah. Felisitasyon. Dakò, se janti a. M swete ke nan pwochen show k ap genyen an, ke mwen jwenn ti bo a. M pwomèt w ap jwenn li. Ebyen ok. Ou menm fanatik ki pral gade ti bout videyo sa la, pa neglije, pa neglije paske se show paw la ki antre lakay ou. M panse kanmenm w ap konnen anpil de atis ou yo. Baw!